Yo kase bra m. Yo kase pye m. Yo kase bra m. Yo touye m. Yo touye m. Yo Deni, yo Deni pitit mwen, yo Deni pitit mwen, w ap goumen pou peyi a, yo manje w pou peyi a, yo touye pitit mwen an, yo lage m de bra m ap balanse. Yo sèl grenn pitit gason an, dènye pitit mwen, papa l mouri depi 2011, se yo menm ki sipò m, se yo menm ki tèt mwen, yo koupe tèt mwen, yo koupe tèt mwen, yo touye l Petyonvil men pandan ke mwen rete. Tout lè bagay Magali a, yo te konn ap ba l menas. Men e pa li menm ki te bat Magali, se sove l t ap sove l. E pa li ki te bat li a. Se apre menas la, se apre menasman pitit mwen an, yo trible l anba katouch. Li pa t konn janm gen anyen. Dènye pitit gason m nan, yo manje l! An afè Magali a, ke l gen anpil menas, li leve l al laprès, l al pote plent kont Magali. Men se apre plent lan l fin pote kont Magali a, se apre sa, Kounye a, men se lanmò ki rive l. Yo kase bra m, yo kase pye m, yo kase bra m, yo touye m, yo touye m, yo touye m, yo manje m, yo manje m, yo manje pitit gason m nan. Papa yo mouri depi 2011, se mwen k ap pase mizè a pitit mwen. Yo manje m, yo kase pye m, yo kase pye m, yo kase de pye m, yo kase de pye m, yo kase de pye m. Ay! Yo kase de pye m! Woy! Woy! Pase! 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 Manman kanpe cheri, kanpe, kanpe bebe. Yo touye m, yo kase, yo kase de pye m. Yo Deni. Jean Denis. Mwen resevwa apèl la di konsa Jean Denis mouri. Lè m vini la men eta m jwenn m jwenn li, m jwenn manman Jean Denis la, malèt la k pa bon. M jwenn de moun sa yo k ap soutni, de moun sa yo k ap benyen l twòp. Gade yon moun, yon granmoun konsa, li gon sèl grenn pitit. Pou vin arive pitit la tonbe, gade nan sitiyasyon l mete l. Mwen menm m ap mande jistis pou Ayiti, jistis pou peyi a, jistis pou Jean Denis Joseph, m ap mande jistis pou li, pou Jean Denis Joseph m ap mande jistis. Yo! Yo Deni, yo Deni pitit mwen, yo Deni pitit mwen, w ap goumen pou peyi a, yo manje w pou peyi a, yo touye pitit mwen an, yo lage m de bra m ap balanse, de bra m ap balanse, yon sèl grenn pitit gason an, dènye pitit mwen, papa l mouri depi 2011, se yo menm ki sipò m, se yo menm ki tèt mwen, yo koupe tèt mwen, yo koupe tèt mwen, yo koupe pye m, pandan ke yo touye l Petyonvil men pandan ke mwen rete. Èske Jean Denis t ap viv avè w? Wi, Jean Denis, wi. Woy! Ki enfòmasyon w genyen sou lanmò Jean Denis? Èske yo di w se lapolis ki tiye l oubyen se. Yo di e pa lapolis, yo di se yon machin blende e ki zoe ke ki annik vide katouch sou li. Woy! Men pandan Jean Denis te lakay w la, li te konn resevwa menas? Wi, yo te konn ap rele l ap resevwa menas. Tout lè bagay Magali a, yo te konn ap ba l menas. Men e pa li menm ki te bat Magali. Se sove l t ap sove l. E pa li ki te bat li a. Li t al laprès, li t al bay rapò l laprès. Li t ale pale, yo te di y ap jwenn li kanmenm. Yo te di y ap rive sou li kanmenm. Yo rive sou li vre! Li pa t konn pote plent pou jan de menas sa yo? Wi, li te konn pote plent. Li te pibliye foto l ni Miami ni Ayiti. Daprè ou menm, se apre, swit apre. Wi, se apre sa, touswit apre sa. Poko gen yon mwa. Ou vle pale de apre baton Magali te pran nan manifestasyon an? Wi, wi, se apre sa Pitman mouri. Li te nan prizon pou politik, li lage l, m di l rantre tèt li pa rantre nan bagay sa ankò. Li di manman, se pou peyi m m ap batay, manman, m ap batay pou peyi m, pou peyi m m ap batay. A ki laj Jean Denis mouri? A 21 an. 21 an. 31 an. Li fèt 91. Se moun Petyonvil, jan li ye. 1991. Moun Petyonvil li ye menm? Non, moun Okay, Kanperen m sòti. Nou gen kontwòl kadav la? Non, m pa gen kontwòl li ditou. Men ki jan w konprann sa k pase a menm? Ebyen, se apre menas la. Se apre menasman pitit mwen an, yo trible l anba katouch. Li pa t konn janm gen anyen. Se yon plan ki te byen detèmine. Se yon plan ki te byen plante. Paske yo te di y ap rive sou li kanmenm. Ou konte pote plent pou sa k pase a? Ke pitit mwen an te pote plent li menm. Ou menm, e ou menm? Non, mwen menm m pa t ko pote plent menm. Non, èske w konte pote plent ou menm? Non, kounye a la m poko, paske m poko gen kouraj. Ou poko fè okenn demach menm? Non, m poko fè okenn demach menm. Men èske nou pral gade nan mòg pou nou wè si nou pa jwenn kò a? Nou pako, pako, pastè, e pastè kwa avè m. Kisa komisarya Petyonvil di nou? Yo poko ale, m pako, m pako kapab, m pako. Se pastè k rele m pou m vini, jwenn li la pou tout bagay yo regle. Se yo k fòs mwen, e nou k fòs mwen. E nou k fòs mwen, m pa gen fòs ankò. M pa gen fòs ankò, m pa ka kanpe. E non m pa ka kanpe. Men se kilè ou pran enfòmasyon sa? Se maten an. Maten an. Yè m al nan jèn, m kite l lakay mwen. E apa de mouvman politik yo, ki lòt aktivite Jean Denis te konn mennen? Anyen, sèl afè politik avèk mason l te kòmanse aprann. Men l te konn travay sou mason an? Wi, l te kòmanse travay sou mason. Sa k pase la? Yo touye l. Yo manje l. Magali. Oh! Tèt sèkèy mwen. Tèt sèkèy mwen. Yon sèl grenn je gason an. Tèt sèkèy mwen li ye. Sèl li m genyen kòm gason. Dènye pitit gason m nan. Yo manje l! Li te di l pap vòlè. Li te di l pap vòlè. Li menm li di si se nan se nan manifestasyon pou l kanpe, pou l sove peyi a, lavi ou lamò. Anben men l mouri vre. Magali pibliye foto pitit mwen tout kote. Bon akò. Wi se apre sa. Se apre sa. Li pa t janm gen okenn menas. Se apre sa. Men yo di li konn pran, li te di li pran plizyè bal deja. Li te pran, lè l te nan premye manifestasyon bagay lontan. Depi 2019, 2020, bagay depi sou Jovenel. Men depi apre Jovenel li pa janm gen okenn atak. Li te nan prizon, li lage, li tou, li pa janm gen okenn pwoblèm. Se nan bagay manifestasyon sa nan afè Magali a, ke l gen anpil menas, li leve l al laprès, l al pote plent kont Magali. Men se apre plent lan l fin pote kont Magali a, se apre sa, kounye a, men se lamò ki rive l. Kòm ou endekse Magali, èske ou gen yon mesaj pou li? Ebyen, mesaj m gen pou m gen pou m genyen pou Magali, mwen di l mèsi anpil, mèsi anpil, m di tout a Jezi pou li, ke se sèl pitit mwen an ki pou mouri, li menm li pa ayisyèn, li manje kote l vle, l bwè dlo kote l vle, l dòmi kote l vle. Men, se pitit mwen ka mouri konsa, mwen di l mèsi, men sèlman konnen gen Bondye. Gen Bondye, baton k bat chen wouj la, l ka bat chen nwè a tou demen. Sa chita yo fin pouri peyi a, yo kraze peyi a nèt. M pèdi pitit mwen an je de gras. M pèdi pitit mwen, yon sèl pitit gason m gen tèt sèkèy mwen. Papa yo mouri depi 2011. M vann dlo glase pou m chèche lavi a pitit mwen. Pou tèt sèkèy mwen, kalte gwo gason sa. Oh! Mezanmi, pitye, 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 pitye pou Ayiti, pitye, pitye. Pitye! Kont lavi chè pitit mwen ap kont kont lavi chè wi! L ap pale, l pa pale de pou l vòlè, de pou l anyen. Wè! Oh, se sa yo fè. Mèsi! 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 Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi. Mèsi Bondye. Mèsi. Mèsi Jezi. Mèsi. Antanke madan Jean Denis Joseph, mwen gen yon pitit avèk Jean Denis Joseph, yon ti pitit la pral gen 2 zan. Men Jean Denis, mwen te toujou di Jean Denis sa, lè l te lan prizon pou afè politik, se mwen ki te konn ap monte desann penitansye nasyonal. Mwen te di Jean Denis, kite bagay politik la, paske ou wè manman w, li pa gen mari, se ou k mari manman w, se ou ki fòs manman w. Lè w fin lage nan prizon an la, ede m pou wè si w te ka kite sa. Li te di li menm li se yon manm politik e l ap goumen pou peyi l e l p ap janm sispann goumen pou peyi l. Enben jounen jodi an, avreyè li gen yon bagay ki pase l, lè m rive anlè a, mwen te jwenn li nan manifestasyon. Mwen di cheri kite bagay manifestasyon an wi. Li di m non l p ap kite manifestasyon an, se pou peyi l ap goumen, fò peyi l jwenn yon chanjman. Paske imajine w, w ap gade galon gaz ap vann 600 dola. W ap gade mamit sak diri ap vann 1000 dola. Li di w ap gade sak mayi ap vann 1200 dola. Li di mwen menm m ap kanpe dyanman tankou yon gason pou m goumen pou peyi m. Paske se peyi m, se nan peyi m pou m viv. Si menm gen viza nan men m, menm gen paspò nan men m, m pa ka pati akoz tout kote fèmen. Li di mwen menm, si m pa kanpe pou m goumen, pou m devni peyi m, pou sa peyi m vle ye a, pou l ye, pou m kanpe avèk tout moun, avèk kòman pastè Grégoire, pou m goumen, pou m leve kanpe pou peyi a chanje, pou n gen yon lòt nouvo peyi, m pap kit, m pap janm sispann goumen pou peyi m. Ebyen, jounen jodi an, men sa k vin rive. Men Jean Denis mouri la, menm kò a m poko jwenn, a bon, m poko konnen ki kote l ye. M poko konnen ki bò m pral jwenn li. M poko konnen nan si e lan mòg m pral jwenn li, ni si e lopital m pral jwenn li, men jiska nos jours m poko ka jwenn li. Men mwen m ap mande nou, si nou ka ede m laprès, ede m chèche kò a, ede m jwenn kò a, pou m ka jwenn jistis pou Jean Denis Joseph. Ou pale de Jean Denis, men ki pati politik li te ye? Li fè pati politik pastè Grégoire, men m konnen se yon manm Nenel Cassy yo, li fè pati manm Nenel Cassy yo tou. Ou vle pale de SDP oubyen? Wi, SDP menm, SDP, se pati sa l fè. Mwen menm, bon, m pa vin twò aktive sa, nan ki... Se madanm Jean Denis? Jean Denis Joseph. Men kòman w ta pral aprann nouvèl lanmò Jean Denis? Bon, se pandan m nan biznis mwen Taba, mwen resevwa yon apèl yon mesye Rony ki fè menm pati avèk Jean Denis Joseph, Nenel Cassy dan nan voye foto a ba li. Li di m rele Jean Denis pou wè, epi m pran telefòn nan, m rele Jean Denis m pa jwenn, m rele manman m m pa jwenn, se Nenel Cassy m te rele, m pa jwenn li, epi m ekri, m di èske l konfime Jean Denis mouri, li pa ban m repons, epi se mesye a ki montre m foto a, yo di m Jean Denis mouri. Kounye a la menm, yo di m li mouri bò Ayitel. Jiska nos jours mwen monte la, m poko konnen si m rive bò Ayitel èske m ap jwenn oubyen si yo leve l, oubyen pou m konn si e lopital li ye oubyen si nan mòg li ye, kote pou m jwenn li an pou m jwenn li. Fanmi an resevwa yon apèl deja de menm manm pati politik sa a? Wi, m resevwa apèl. E kiyès? Kiyès ki rele? E li, m pa raple m de sinyati a non, men m panse se Rony. Rony li ye, li fè menm pati Nenel Cassy.